Bonjou, bonswa, se zanmi pa w, AGK Tech TV. E mwen swete ke non non Bondye ki gen tout pouvwa ou anfòm. Si w apèn rive sou chanèl sa, n ap mande pou bay videyo sa yon like. Si w potko fè pati chanèl la, n ap mande pou abòne avèk chanèl la. Yon fason zanmi, w ap kapab rete konekte avèk chanèl sa ki se chanèl AGK Tech e TV zanmi. E jan w ap swiv lan la zanmi, grenn bagay pou fè pou nou la, se bay videyo sa yon like. E lè w like videyo a fanmi m, w ap montre nou travay k ap fèt lan la ke w renmen l anpil. Ok? E mete yon like e sou videyo a, ou menm ki gen volonte. E si w ka pataje videyo sa avèk yon zanmi, fè l, ok? Yè swa la, nan tiraj New York e Florida, e nan tiraj New York e Florida, e yè swa la, nèg yo te bay, e nan New York, 678, 03, 86, e nou pa t bay anyen nan New York, e nan Florida, yo te bay 315, 01, 12, nou te gen 15 lan, n ap gade, e se yon boul m te pale sou li, e m te menm antoure l, e m te menm antoure l, m te di nou, e 15 lan se yon boul yo renmen bay li dèyè 51, mwen menm m al fè afè pa m, m pa bay peze 15, malgre nou te gen prent loto a, men nou pa ta rive fè chwa 15 pami boul peze yo, se rezon sa k fè ke nou pa bon yè swa la nan 15, ok. Ok zanmi m yo, se rezon sa. Men jodi a la, nou pral frape la, pou nou wè sa nèg yo pral di avè m. E paske m ap fè videyo a la, e m pa fè l avèk yon kontantman. Menm lè ke nou te pran, nou te rate New York, men nou te dwe bon nan Florida paske nou te gen 15. E nou pral frape pou jodi a la. E pwent boul ki pwobab pou jodi a la, se pwent 1 oubyen pwent 9. Bòlèt lan kapab tire an pwent 1 oubyen pwent 9. M pral fin ekri boul ki pwobab, apre pou m ekri boul pou peze yo. Ok? E nou prale la. E premye boul nou jwenn daprè metòd nou ki pwobab. E nou jwenn premye boul sa la ki se 58. Ok? E apre 58, boul nou jwenn, nou jwenn 90 e 97. Apre 97, nou jwenn 37. E apre 37, nou jwenn boul sa nan metòd nou la ki se 41. E apre 41, e nou jwenn boul sa la ki se 71. E apre 71, e nou jwenn 83. Ok. E apre 83, nou jwenn 08. Apre 08, nou jwenn boul sa la ki se 28. Apre 28, nou jwenn 64 ki pwobab nan metòd nou. Apre 64, nou jwenn 96. E apre 96, nou jwenn 56. E apre 56, nou jwenn 98. Ok? Zanmi fanmi m yo, e sa yo la, sa yo se boul sa yo ki pwobab, selon metòd nou, jan n ap swiv lan la. E kounye a la, m pral ekri boul pou nou peze avè m. Se konsa n ap fè l. Nan espas sa a la, n ap pral ekri boul peze. Ok. Ok. N ap ekri boul peze nan espas sa. Men avan sa la, nou gen yon lis trè enpòtan ke nou pral pase sou li. Yè swa la nan lis la la, pa t gen ki te bay la. E n ap gade la. Yè swa yo bay 78 ki egal 58 de bò, ki egal 28, ki egal 08. Nou gen ni 58, nou gen ni 28, ni 08. E men 28, e men 08, men 58 la, ok. E kounye a la, nou prale ankò. E apre sa la, pa t gen ki te bay. Sèlman yè swa la, yo bay 10, ki egal 25, 05, nou pa t jwenn yonn nan metòd nou. Yè swa la yo bay 78 ki egal 11. 11 lan bèl anpil. E n ap desann. E pa t gen ki te bay nan lis sa tou. Kounye a nou prale pou konparèl oubyen ekivalan. Ok. E nou wè yo te bay 78. 78 la, boul ki mache avè l 78 87, se 37 32 82. E nou gen 37 la la. E nou te gentan chwazi 28 82. E nou prale pou 03. 03 gen 08 58 ki mache avè l. Ki se 53. Nou gen 08, nou gen 58, nou gentan chwazi yo. Nou prale pou 86. 86 68 se 18 13 63. Nou pa t jwenn yonn nan metòd nou. Nou prale la pou 15. 15 boul ki mache avè l se 01 06 56. Kwè nou gen 56 wi la. Nou gen 56. Nou prale pou 01, 01 se 15, 06, 56. Nou te gentan chwazi 56. Nou prale pou 12. Boul ki mache a 12 se 17, 67, 62. Nou te gentan chwazi, nou gen 17 la, 71 lan vre. Kounye a la, nou prale pou n al bay boul pou peze. Premye boul n ap peze avè m, n ap peze sou premye boul sa la ki se 37. Ok, paske nou wè yo bay 78 ki mache avèk 37. N ap peze sou 37. Ok, n ap peze sou 37. Ok. E apre 37, e pwobabilite n ap peze sou li pou mwen apre 37, n ap peze sou grenn boul sa la ki se 08, 08 pwobab, paske yo bay 03 k mache a 08, e 78 mache avèk 08. N ap peze sou 08. Ok. E apre 08 la, e boul ke n ap peze sou li pou mwen la, n ap peze fò sou grenn boul sa la ki se 41. Kòm yon bèl boul, n ap peze sou li. Ok. E apre 41 la, e boul n ap peze sou li pou mwen. E nou gen 64 la, se yon boul depi yè swa l te dwe bay. Men m byen kontan nèg yo ba nou 03 k mache avè l la. E nèg yo ba nou 03 k mache avèk 64. E 64 la, e li gen anpil pwobabilite la, e sou li, pou l ta monte, paske yo bay 01 la k mache avè l tou, e yo bay 12 ki mache avè l. Sa vle di, 64 sa pwobab anpil. Yè swa nou te jwenn li nan metòd nou. E nou te kwè ladan l, li pa t monte. Men jodi a la, m swete ke si nèg yo byen tire bòlèt lan la, l ap monte. Ok. E kounye a la, boul n ap peze ankò la, pou mwen n ap peze sou 83. Paske m byen kontan la tou, yo bay 78, yo bay 15, yè yo bay 02. Yo kwè yè yo pa t bay 02. Yè yo pa t bay 02 yè. Yè 02, se avan yè l te soti. Yo kwè yè yo pa t bay 02, se avan yè, ok. E 2 boul sa yo mache avèk e 83, n ap peze sou li. E 83 deyò lontan. Ok. E answit la, boul n ap peze sou li pou mwen kòm dènye boul, n ap peze sou 58. 58 la la, 78 egal li dirèk, 03 mache avè l. 03 se ekivalan l menm, n ap peze fò sou li. Ok. E boul sa yo la, se yo menm n ap peze pou mwen la. Ok. Ok. E kounye a la, E nou gen 2 boul la. Nou gen 97, yè swa m te kwè ladan li pa t monte. E nou gen 71. E nou gen 71, nou gen 97. Sa e 71 wi kèt. M mal fè kout plim nan. Sa se 71. Ok. E 71, nan 2 boul sa yo la, n ap plis kore 97. N ap plis kore 97 olye de 71. Ok. E n ap gade, ok. La zanmi nou gentan fè chwa boul ki pou peze yo. Men nan boul sa yo la, sa nou pral plis peze. Premye grenn boul la, n ap plis peze 58, 64, 83, epi 08. Ok. E 4 pwobabilite sa yo zanmi m, se anba yo n ap mete plis kòb. 4 pwobabilite sa yo, se anba yo n ap mete plis kòb. E sa yo tou, n ap met ti kòb anba yo tou. Epi 97 la, se a kore. Ok. Kounye a la, nou prale pou loto 3 chif. Metòd nou fè nou konnen, pwent loto 3 chif lan ka bay 1 pwent 6 oubyen 1 pwent 7. N ap oblije pran l 1 pwent 6. Menm lè yo bay pwent 6 deja. N ap fè 608. N ap fè 664. N ap fè 683. E n ap fè 658. Ok. E se konsa la nou kanpe an loto 3 chif. Kounye a nou prale pou maryaj yo. Maryaj, premye maryaj n ap fè la, nou gen 2 boul sa yo ki se boul fami. E 58 e 08, n ap fè premye maryaj sa avè yo. N ap fè 58 epi 08. E answit la, nou prale la pou maryaj ankò la, n ap fè 37, 4, 41. E answit la, n ap fè maryaj nou la, 97. E n ap fè 97 08 kanmenm, wi. 97 epi 08. E answit la, n ap fè 64 83. 64 83 bèl, wi. 64 83. E answit nou prale pou loto 4. Loto 4 zanmi m, e n ap fè 41 58. Ok. E n ap fè 08 83 tou. Epi ankò n ap fè 97, 97 41. E answit la, n ap fè 37, 37 64. Non, 37 mache a 97 tou wi, n ap fè 37 97. Ok. E, ok. Se konsa nou kanpe la an maryaj e loto 4. Nan maryaj yo la, nou gen maryaj sa ki tèlman bèl. E nou gen sa ki bèl. E nou gen sa. Kounye a nou prale pou loto 4. Loto 4 yo la, se sa. 08 83. Epi ankò n ap fè 37 97. Ok. E kounye a nou prale la pou boul pè. Moun k ap jwe boul pè yo. Pou moun k ap jwe boul pè, premye boul pè nou, nou gen 11. 11 mache avèk 78, e 11 mache a 78, e nou gen 55. E nou gen 44, paske yè yo bay 66, e nou gen 77 tou. Nan boul yo la, nan boul pè yo la, sa n ap plis peze, n ap plis peze 11, paske yè yo bay 66, e n ap peze 55, n ap peze 44, e n ap kore 97, ok? Pa neglije ajoute yon like pou nou, silvouplè, ok? Mete yon like pou nou. E se la tou nou mete yon fen, n ap tande pita. Baw.